nou jije. Men ou konnen, chak minit, chak inèdtan, chak awè w itilize ap pase ti dwèt monte desann nan entènèt la, ou konnen si w te itilize tan sa a pou rete nan lapriyè, pou chèche Bondye, ou konnen gen yon pakèt pòt ki t ap gentan ouvri pou ou deja. Gen yon pakèt miray Bondye t ap gentan lage atè pou ou deja. Hein? Èske w konnen sa? M konnen li pa fasil, tantasyon yo anpil. E se youn nan fason ke ènmi an itilize pou kenbe nou okipe, pou nou rete la nan entènèt la, pa sèlman entènèt la, men yon pakèt bagay ki pa vrèman itil nou anyen. Ou wè sa m di w lan? Antouka, men sa m ap di nou, priye tande, paske nan lapriyè gen fòs. Itilize tan sa a pou nou priye plis. Chèche Bondye, al kote l, paske li menm l ap tann nou pou nou vin nan pye l tankou yon papa ki gen pitit. Al nan pye l, chèche l, priye. Met lòt bagay sa yo de kote. Al nan pye l, epi w ap wè miray. Bondye beni nou.